Pou w konnen tout bon jan enfòmasyon k ap pase isit kou aletranje, pa neglije abòne, like, kòmante epi pataje. Zizag Info. Kòman w rele piti? Mwen rele Jamesley. Jamesley kisa? Ok. E ki misyon w konn fè sou rezo? M konn al dèyè bal. Bal. Nou konn al dèyè bal? A kisa ankò? Avèk m konn al achte bòz pou moun yo, kokayin. Ou konn achte bòz a kokayin pou yo? Wi. Ok. Men sa w te vin fè isi, Mibalè? On ti gason ki bò lakay li. Flash, flash, flash. On ti gason ki bò lakay li konsa, ann al Mibalè avè l. Li di w ann al Mibalè? Wi, li di ann al Mibalè, li pral achte dyab. Li pral achte dyab? Li di bon, li di al avè l tou, al avè l. Ok, kounye a w vini pou w ka met dyab sou w tou? Èske w pa pran nan bal la kounye a la? M pran. Ou pran? Ah, ou menm t ap eseye. Sa vle di kounye a la si nou pran w la, Izo pran kou? Non. Hein? Kot manman w? Nan ki zòn? Nan zòn vilaj li rete tou? E papa w? Papa w mouri? Ok, kisa w ap di pou rès yo, si y ap vin Mibalè? Ki mesaj w ap kite pou yo? M di pa vini. Hein? Bay yon bon mesaj pou yo. Ki mesaj w ap kite pou yo? Kisa y ap jwenn si yo vin Mibalè? M di nan vin ba lapolis. Fè yo vini menm jan w vini an. Fanatik mwen yo kòman nou ye? Bonjou, kòman nou ye fanmi m yo? Jodi a samdi, jodi a 30 mas, sa vle di ke manke yon sèl grenn jou pou mwa a fini, pou nou pran mwa davril. An pasan, m pote ti videyo sa pou nou. E m toujou di nou sa, nou konnen m pa rasis. Ou menm ki nan domèn nan, depi w gen yon videyo ki gen vyolans tankou w wè sa la, gade san nan figi l. M oblije mete videyo a nwa e blan. Nou wè m pa rasis, kontrèman gen anpil nan nou ki rayi m sou rezo a, gade poul m ap ba nou. Depi videyo a gen san ladan l, gen vyolans, depi moun nan blese, kò l fann, kout kouto, kout sesi, depi w mete l nwa e blan. E jan m di nou an, tande byen, ou menm ki nan domèn YouTube, Facebook, depi w wè videyo a gen vyolans, li gen san ladan l, moun nan gen san sou rad li, sou mayo l, pa lage l an koulè, annik voye l nwa e blan epi bwa kale. Ni YouTube ni Facebook lap kitel pase san pwoblèm. Kontrèman nou pa vle wèm nou rayim sou rezo a gade jan map ba nou bèl ti poul. Gade kijan m renmen nou. Ok ann avanse gade yon timoun konsa hein gade yon timoun ki te nan baz izo lapolis pranl mibalè. Yo pran misye yè. E epa sèlman misye yo pran non yo pran 2 polisye tou ki konn achte zam katouch pou nèg yo. Yo pran polisye avè prè de 6 milyon e 300 mil dola. 6 milyon e 300 mil dola plis 20 mil dola ameriken yo jwenn nan men 2 polisye yo. Men misye li menm, jan m wè a la yo tiye misye wi, paske jan m wè polis yo pale a misye a la, misye gentan mouri. M santi sa misye gentan mouri. Epi yon timoun konsa, tande kisa l konn al achte pou nèg yo. Nèg yo konn voye l al achte bòz, yo konn voye l achte dwòg, kokayin eksetera. On timoun konsa pou konn sa k rele dwòg, pou konn koulè kokayin, pou konn koulè bòz. Tonnè boule m, menm mwen menm ki granmoun m pa konn koulè kokayin. M konn koulè bòz, m konn wè bòz deja. Hein, mwen menm ki granmoun wi, kokayin se nan, bon, e nan tele m wè koulè kokayin. Nan televizyon, nan fim, mwen wè koulè kokayin. Gad on timoun konsa ki wè e ki touche kokayin deja avèk men pa l. Hein? Èske nou wè nan ki nivo peyi a rive? Men sa k Ayiti a jounen jodi a. On timoun 15 an. E le pire, Kay dyab li te vin kay dyab li vin mete pwen sou li. On zanmi parèy li, on timoun parèy li pran l, yo trennen l, li vin mete pwen. Li vin kay dyab. Timoun li vin mete pwen sou li. E gwo koze wi. E jan m di nou an, peyi a fini mezanmi. Yon timoun konsa pou l ta lekòl, pou l ta lekòl, pou l ap pran fòmasyon, pou l ap fòme tèt li, pou l ap meble konesans li, sèvo li. Nan pou timoun konsa lage nan bandi. Sa poko janm anyen, epi tou nèg yo, nèg vilaj yo, nèg izo konn voye l al achte bòz, kokayin e dwòg. Mwen ki granmoun, tonnè boule m mezanmi, kwè m si nou vle, e nan televizyon mwen wè sa k rele kokayin nan televizyon e nan fim mwen wè koze konsa. M poko janm wè l fas a fas e touche l. Wi mwen wè bòz fas a fas, wi m touche bòz fas a fas. Men kokayin e nan tele m wè bagay konsa. On timoun konsa li gentan touche kokayin e l konn koulè l e l konn kijan l fèt. E gwo koze wi. Wè nan ki eta peyi a rive menn. Eben, gon bagay m pral di la ke m te konn di nou deja, tande byen, gon bagay m pral di la m te konn di nou deja. Lè m konn di nou konsa ke se pa san rezon ki fè nèg yo renmen bò lanmè konsa. Majorite baz nou wè ki renmen zòn bò lanmè pou yo fè baz yo, gen yon rezon dèyè l. Bò lanmè a gen plizyè avantaj. Premyèman, se la pou katèl Kolonbi etc. Vin lage bagay ba ou bò lanmè a, non sèlman katèl vin lage zam ba ou, dwòg ba ou, epi Jamayiken yo menm vin pote bòz ba ou, bòz pou zam. Yo ba w kèlke yo ba w kèlke kilo bòz pou ba yo kèlke grenn zam. Sa poko janm anyen tou. Ak bò lanmè a tou, lòt avantaj ke l genyen, li gen komès dwòg la ki pase pi byen. Komès dwòg la, li se yon avantaj tèt chaje li ye pou nèg yo. Tankou pa egzanp la, ti vòlè ki rele Mikanò, ti vòlè Izo yo, ti Gabriyèl yo e jan pase, ti vòlè e, kòman zòn sa rele, zòn anba sa yo, m pa. E wi, zòn Lafito, Lafito, Ti Tanyen, Sous Matla, se la, vwala, se zòn sa m te bliye a. Sa vle di kisa? E gon bagay ki vin nan lespri m. Nou konn sa k fè misye mouri jodi a, an palan de timoun sa, tande byen. Nou konn sa k fè timoun sa mouri, m pral esplike w yon grenn bagay. Wè, wè kama, la loi du karma. Pa gon jan w vire pou l pa frape w. Pa gon kote w al kache pou l pa rive sou ou. Ou gen pou wè se kèk malerèz k ap pase Matisan, misye vòlè kòb sou li, oubyen l vòlè telefòn li, oubyen l vòlè kèk kòb eskont malerèz la fin pran. Ou gen pou wè kèk machann mango, machann chabon k ap pase Matisan. Li vòlè yon monnen sou machann chabon an, epi sa w tande a la malerèz la limen yon bouji nan mouda l la, humm, misye mouri jodi a wi. E sa l ye wi, yon timoun konsa gade kijan w ap pase lèd, hein. E m konnen Mibalè pa konn bay chans. Depi w kite Mibalè pou yon cheri se bwa kale l ye. E depi w kite Mibalè pou yon se pèp la k ap tiye w menn. Lòt 2 nèg sa yo wè yo pran la, lapolis pran la, 2 polisye yo pran nan al achte bal katouch pou Izo bagay sa yo. Ou pa wè sa yo fè yo bwa kale. Depi se Mibalè w ale cheri se bwa kale l ye ti jèn. Y ap plen moun dò wi ti jèn. Pa gen deba sou sa non frè. Depi se Mibalè w pèdi w al pèdi tan w al kache w al fè grimas. Sa rele vyann pou chat sosis mimi. Sa rele ou pote tèt ou ale, ou al pote tèt ou ale nan simityè, ou konprann, ou al vann tèt ou bay dyab. E gwo koze wi. Ebyen mezanmi m kanpe la, vin pran san nou vin gad ti video sa, gade ti figil, wè lal janti, li dousman, e ou gen pou wè lèl nan baz la, lè yo deyò lari a, lè yap fouye moun, li devan bann nan. Ou gen pou wèl, ou gen pou wèl li te konn gen manch long nan menl. Wè la li janti, li dousman, li cool, Li wè lanmò a. Konprann wè la, moun ta ap koupe klou, wè la, moun ta ap koupe klou. Wè la, tout nanm li gentan sot sou li la, nanm li pa sou li. L ap swe la. E la wi, gade kote lavi vin ba ou ti jèn. Hein, gade kote lavi ba ou. Hein, podyab, kè m fè m mal pou li wi. Kòman w rele piti? Mwen rele Jamesley. Jamesley kisa? Hum? Ok. E ki misyon w konn fè pou Izo? M konn al dèyè bal. Hein? Bal. Nou konn al dèyè bal? A kisa ankò? Avèk m konn al achte bòz pou moun yo, kokayin. Ou konn al achte bòz ak kokayin pou yo? Wi. Ok. Men sa w te vin fè isi, Mibalè? On ti gason ki bò lakay li. Flash, flash, flash. On ti gason ki bò lakay li konsa, ann al Mibalè avè l. Li di w ann al Mibalè? Wi, li di ann al Mibalè, li pral achte dyab. Li pral achte dyab? Li di ban m, li al avè m 3 la. Ok, kounye a w vini pou w ka met dyab sou w tou? Èske w pa pran nan bal la kounye a la? M pran. Ou pran? Ah wi, m t ap eseye. Sa vle di kounye a la si nou pran w la Izo pran kou? Non. Hein? Kot manman w? Nan ki zòn? Nan zòn vilaj li rete tou? E papa w? Papa w mouri? Ok. Kisa w ap di pou rès yo si y ap vin Mibalè? Ki mesaj w ap kite pou yo? Mwen di pa vini. Hein? Ba yon bon mesaj pou yo. Ki mesaj w ap kite pou yo? Kisa y ap jwenn si yo vin Mibalè? Mwen di nan vin ba la Fè yo vini menm jan w vini an. Ebyen ok, one love, one love, ban m wè zong ou, ban m wè zong ou. Poukisa w pentire dwèt yo? Se m ki t ap fè l, wi, m di konsa tou fè pa m nan tou. Enben pa gen danje piti. One love, tande. Kòman manman w rele? Li rele Bèli. Bèli kisa? Morin. Ok.